Mwen pral fè yon sòs pwa blan, diri blan avèk pwason. So pou sòs pwa blan an, mwen bouyi pwa avèk pwawo, lay, yon mòso zonyon e kokoye avèk lwil. Lè pwa kuit, mwen blende l epi mwen mete sèl avèk yon ti bè. M pa mete anyen ankò, m pa mete bouke grani, m pa mete anyen, m pa mete jiwòf. Mwen pa mete anyen ankò paske mwen vle pwa a rete avèk koulè ke l genyen an. Pou diri blan, mwen fri pwawo, mwen fri lay, epi mwen fri sèl la. Poukisa? Se paske konsa m te leve, m te konn jwenn moun lakay mwen fè l, e se paske se konsa l bon tou. Diri an trè bon lè nou mete epis ladan. Se pa paske se yon diri blan n ap fè, pou diri an, se just yon dlo ki bouyi avèk sèl avèk lwil. Dayè, pou jan m renmen diri blan, depi nan fè manje a, depi nan goute, m gentan manje diri blan pa m nan mwen menm. Paske li tèlman bon konsa. Ou mete yon ti bè avan w toufe l, bon bagay. Li fè graten an gen bon gou. Byen ke se pa pati ki, se pa bagay ki twò enterese m nan manje a, men l fè l gen bon gou kanmenm. So, pou sòs pwason an, mwen fè l vrèman senp. Mwen fri lay, answit mwen mete pwason an, epi mwen toufe l pou yon ti tan. Aprè, mwen mete kokoye, epi mwen fè sòs lan. Nou konnen deja, I mean, li pa yon sekrè, m pa renmen yon pakèt sòs. Se pa bouyon m ap fè, sòs m ap fè. So, m fè yon ti sòs tou piti, paske vrèman, sòs la pa enterese m. Sa ki enterese m nan manje a, se pwason avèk diri avèk pwa.